Bonjou, bonswa, tout zanmi k ap koute, tout zanmi k ap tande, tout zanmi k ap gade videyo sa. Sa pral depann de ki lè w ap gade videyo sa. Non pa m se Jensly, yon jèn ayisyen ki renmen peyi l. Bon, jodi a la nou pote anpil enfòmasyon pou nou, mes chers amis fidèles auditeurs. E nou gen la senatè Zokiki mezanmi. Adje peyi sa, bon, au bout du compte, m pa konn ki kote nèg sa yo vle mennen peyi sa. Paske selon enfòmasyon ki tonbe nan sal nouvèl nou, ta sanble ke le sénateur Zokiki, Pli presizeman, Jerenel Senatus, misye la ki bay nèg vilaj yo 20 moto, yon nèg ki te senatè de la Repiblik, ki swadizan t ap travay dans l'œuvre ou pour le bon fonctionnement de la République. Paske nèg sa a, m sonje a lepòk, misye lè misye te komisè di gouvèneman, toutan nèg sa te konn lanse nan dèyè yon seri de moun, zam gen ensekirite, gen koripsyon, nèg sa toujou montre w li kanpe kontre bagay sa yo. Epi pou jounen jodi an la ou tande yon bagay konsa, mezanmi sa fè lapenn anpil. Sa fè lapenn anpil paske m pa ta janm espere ke m t ap aprann nouvèl sa a. Bon, selon enfòmasyon ke nou resevwa, ta sanble ke li konfime. Bon, se pa sa sèlman, genyen lòt toujou, gen lòt mesye yo la, gen ansyen depite la, misye la ki pouvwa nèg yo menm, machin ofisyèl, paske nèg yo pa sèlman ap woule sou moto, nèg yo la, y ap alimante gang, y ap alimante enfliyans gang nan peyi a, paske deja nou konnen Ayiti an grande partie, e gouvèneman, yon gouvèneman bandi. Bon, m pa prale sou pouvwa egzekitif lan dirèkteman, men an grande partie, an majè pati, les sénateurs et les députés, nèg chanm yo, nèg yo, yo pran bokou nan sa. Paske nèg sa yo toujou itilize des jeunes e nan ti geto yo pou yo ka fè travay sal yo. Pou ka wè al fè travay sal, paske yo konnen se yo menm ki bòs, y ap jere, y ap jere lele yo, y ap ba yo kòb, epi nèg yo ap voye al fè travay sal. Epi ou toujou jwenn sa tou e nan menm gwoup gang sa yo, nèg sa yo gen chèf, bagay sa kòm, epi laj de Dye nou genyen Izo 5 segond, epi nou genyen Lanmò 100 jou, e ki se chèf gang 400 Mawozo. Bon, nou genyen la anpil lòt nèg toujou, bagay sa yo, nèg sa yo le pli souvan yo pa prezante yo sou lè lye, yo toujou voye ti bandi, ti sòlda yo, jan yo di a, al fè sal afè lan. Bon, sa se byen malere, e nèg yo menm pouvwa nèg Vilaj de Dye yo tou, e machin ofisyèl on depite. Bon, nou pa gen non depite a malerezman, men se konfime, chers amis, ke se yon bagay ki fèt vre. Bon, sa li vrèman, li vrèman, li vrèman atwòs, e m pa ta janm panse ke pou nèg yo ta sanwont konsa pou peyi an, nan kalfou l rive la pou nèg yo kontinye ap alimante e bandi nan lè w tande yon bagay konsa. Bon, se pa la premyè fwa ke sa fèt, sa yon bagay ki toujou ap repete, paske kibò nèg yo jwenn zam yo, se la grann kesyon qu'on doit se poser. Paske nèg yo pa gen lajan, paske dèfwa nèg yo bezwen, lè yo ap fouye ti malere nan lari a, nèg yo ap fè resèt, nèg yo se menm lajan resèt sa yo ki achte bal mete nan zam nèg yo, paske an reyalite nèg yo pa gen lajan ki kote. Dayè, an Ayiti, yon peyi ki ap viv nan chomaj au jour le jour, kibò nèg sa yo t ap jwenn lajan pou yo achte zam sa yo? E se evidan, se evidan ke sa soti nan yon fòs siperyè, sa soti nan nèg Gran Toryan yo, nèg chèf gouvènemantal yo, nèg sa yo, e se yon bagay ki vrèman evidan. Bon, sa son wont, mesye, sa son wont, paske peyi an, ti peyi, yon ti peyi konsa, mesye, kòm Ayiti, yon ti kwen tè konsa, Ayiti pa osi gwo ke sa, pou n ap fè tout vye grimas sa yo. Antouka, m swete ke mesye, nou kòmanse pran konsyans paske li pa ka kontinye konsa. Peyi an la, kote li prale la, mesye, e nou bezwen mete yon fren. Nou bezwen mete yon fren nan sitiyasyon sa paske deja la, si l pi mal ke sa, bon, e nou deja la, nou nan labim la deja la. Pou mwen la, se anfonse n ap anfonse plis. Nou ka lage zam, nou ka remèt zam yo, nou ka remèt zam yo. Sa p ap pote anyen, mesye. On peyi, mesye, k ap viv nan ensekirite, se pa on peyi. Pou mwen, se pa on peyi, paske ou bezwen sekirite pou viv. M p ap di ke se sèl an Ayiti ke nou gen pwoblèm ensekirite a, men sepandan, nou nan lis peyi ki pi danje la, nan mond lan la. On peyi pou l byen fonksyone, ou bezwen sa yo rele sekirite. Bon, Ayiti se on peyi ki pratikman pa ka fonksyone lannuit, paske deja nou gen fenomèn dyabolik lan la, gon lè, jan yo di an Ayiti a, se on lè endiy, ou pa ka soti. Epi vin melanje avèk kesyon pwoblèm ensekirite sa a, paske zenglendo, kidnaping, moun ap tiye moun. Bon, e sa li vrèman delika, sitiyasyon an vrèman delika, paske on peyi pou l byen mache, nòmalman sipoze fonksyone lannuit kou lajounen, paske deja nou genyen les bars, les restaurants, e nou genyen djaz yo, lè yo bezwen jwe, se lannuit ke yo jwe. E kidonk, li pa ka konsa, mesye. Nou bezwen, nou bezwen yon solisyon. Paske si n ap kontinye konsa, peyi an la, nou p ap jwenn, bon, nou p ap jwenn kote pou nou fouye ankò, paske pou laplipa, se ti malerèz yo nan lari a, ti machann yo nou fouye. E moun konsi m pa konnen k ap fè ti efò, ki vle fè bagay yo dwat, se li nou fouye pou nou ka fè ti kòb nou, pou nou ka achte bal mete nan zam nou mesye. E nan lè nou rive la, kote ke moun yo pa ka mache, yo pa ka soti, na mande m, na di m ki kote nou pral jwenn, nou pral jwenn fon pou nou ka achte bal, pou nou ka achte minisyon. Mesye, fòk nou panse, fòk nou panse. Bon, li difisil pou ensekirite pa ta egziste, pou yo ta bani le problème de l'insécurité en Haïti. Men sepandan, mesye, li ka mwens. Ka gon limit. Nou pa ka fè bagay yo konsa san limit konsa, mesye. Nou panse ke se sèl nou menm ki bezwen viv. Paske lòt popilasyon an, paske an majè pati, Ayiti li konte de 11 milyon dabitan, epi se yon ti gwoup gang ki konsi k ap kontwole l, li pa ka fèt konsa, mesye. Pèp lan bezwen viv, yo bezwen fonksyone. Bon, se byen malere, e nèg yo, akoz peyi m, paske anpil nan nèg sa yo, yo pa t al lekòl, yo pa edike ase pou yo konprann sa. Men, c'est une honte pou wè yon seri de nèg ki swadizan edike, en, k ap fè travay sa yo, k ap alimante gwoup gang sa yo, fè yo vin de pli zan pli enfliyan, fè yo vin de pli zan pli danjere, fè yo vin de pli zan pli ap seme, ap epapiye nan peyi a. Nan kad menm nouvèl aktyalite, zak banditis, zak malonèt ann Ayiti, nou genyen la yon sitwayen la, misye la ap seme la terè, misye ki surnome tèt li Tchétché 5 segond, misye la, fòk nou siveye, se yon nèg a siveye, paske misye trè danjere, daprè enfòmasyon ke nou resevwa. Vrè non misye se Erickson, nan gade misye la nan foto a la, misye la ka bay anpil pwoblèm, paske deja la gen gè la antre les groupes de bandits en Haïti, epi aprè gè la, sa pral vini la mesye se, pa ban manti la, se kidnapping, kidnapping nan pral vini an vog la, fòk nou veye ti mesye sa yo, paske nèg sa yo trè danjere. Epi bon, nèg sa yo se gwo sòlda wi, paske jan m toujou di e nan chèn nan la, nan videyo yo, e videyo enfòmasyon ke nou pote, videyo nouvèl nou pote yo, ke le pli souvan chèf yo konn pa prezante yo, voye ti sòlda, paske yo gen sòlda ke yo fè konfyans ki pral fè sal afè lan. E la, mesye, nou sipoze rete an atant paske nèg sa yo, e misye, gade vizaj misye byen la, paske misye trè danjere, fòk nou trè, trè, trè veyatif, e sitou les Haïtiens ki viv o nivo de Village de Dieu, e moun k ap viv nan geto yo, veye nèg sa yo, ti machann, e moun ki gen konsi yon biznis kèlkonk, veye nèg sa yo, paske nèg sa yo trè danjere, nèg sa yo, yo pa gen pitye. Misye k ap bay anpil pwoblèm la, daprè enfòmasyon ke nou resevwa, misye rele Erickson, alyas Tchétché 5 segond. Misye se yon ti sòlda ki mechan anpil, ki kriyèl anpil, fòk nou trè veyatif. E bon, e se tou pou ojodwi. Non pa m se Jensly, n ap wè nan yon pwochèn videyo. Tchaw tchaw zanmi konpatriyòt, pataje videyo sa a. E sitou zanmi konpatriyòt, pa bliye abone a chanèl nou pou YouTube ka notifye nou chak fwa n ap lage dènye nouvèl, tout dènye nouvèl, tout enfòmasyon ke nou pote pou nou nan chèn sa a.